Gad jan lanmou mechan, wi. Li se yon bèl tifi ki gen anpil avni. Li di li poko prè pou l nan renmen. Deja w tonbe sou li, ou fini pa konvenk li. De je l fèmen, lage ti kè l nan men w. Pou chwazi pwòp desten li, pou twonpe l, fè l kriye. E lè l fin dekouvri w, li deside kite w, deside ale. Li di li pa kwè nan lanmou ankò. Gad jan lanmou mechan, wi. Li pap janm kwè nan love ankò. Gad jan lanmou mechan, wi. Pap janm kwè nan gason ankò. Gad jan lanmou mechan, wi. Lòt moun pap janm twonpe l ankò. Gad jan lanmou mechan, wi. Li deside koute fanmi l ak zanmi li, li bay lanmou yon dènye chans. That's how. Oh, bébé. Chérie. Salut. Kisa m chéri? Kòman w ye? Bébé. Woy, kanpe la, kanpe la non, kanpe la. Chéri. Woy, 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 woy. Sa k pase bébé? Kanpe kote w te ye a, m poko ba ou aksè a antre. Chéri, m lakay madanm mwen, ou mete m kanpe. Ya, m konn sa bébé, ou vin lakay madanm ou. Mwen vin wè mari m. Woy, fè yon ti bak cheri, ou pa konn kijan m pral akeyi w, ou pa oblije fè yon ti bak. Sa k pou di w si e pa fèt m ap fè pou ou? Fèt? Ou pa konn wè lè w pèdi yon moun? Fèt? Lè w ap repran moun sa ankò ou, yo. Men cheri m pa t janm pèdi. Ah, mwen menm nan panse m. Sa se sa k nan tèt mwen, ou konprann? Ban m di w bebe. Mwen te gen yon deja, nou te nan yon ti diskisyon. M pral woy, m pral resevwa w yon lòt fason. Tann mwen bebe m ap vini. Ou konnen m renmen w anpil, m pè pèdi w cheri. Pa janm ou pa ka konprann sa k ap pase. Wouyy. Ti baby men mwen wi. Se bebe. M pral resevwa w yon lòt fason. Sipriz. Oh, Makouz. Kòman ou ye? Ou fòm wi cheri a. Li pa pli mal non. Li soti? Wi, mwen sèlman k la wi. Ann antre non pitit. Ki bò sa? Ki bò limena sa sè m nan? Lakay ou, m mande ki bò. Ann chita non chita. Anmwey. Mezanmi pitit sa regle menm. Ah. Ou poze? Va nou. Poze m. Oh, ou la toujou? Se sa m merite. Oh, li pa ase. Si w konn wont wa konn. Kyèt! Pou m vin lakay Stella. Se vre te gon bagay ki pase. Men, li ta tande m pou m esplike l kòman bagay yo te ye. San ezite, Stella di l ap rantre. Mwen kwè se yon sipriz Stella pral ban mwen. Epoutan, se mouri l mouri m. De tout fason, Stella, mèsi. Mèsi pou sipriz la. Apre sa pou janm wè w fre sa la. A di pa gen moun k ap pase ti bwa nan zòrèy ou. Bon sa sè m, ou konnen. Se pou jwenn, m jwenn chaje moun. Men w konnen pou moman la, m plis fokis de lekòl la. Ou konnen, ou konn jan jèn yo ye nan lari a. Wi, w ap toujou jwenn sa. Jèn gason sa yo e sou may, sou blòf yo ye. M pa fòseman vle kouri bay moun menm konsa. M konnen, m ap swiv. Men pou gade pou wè. M ap gade. Apre sa yo menm menm. A w konnen ou konn ti bway la deja. Nou la n ap boule. N ap jere may nou. Wi. M pa ta swete l fè w fè jalouzi non papa. Non. E deja m konnen ti kò w fèb. Men depi w santi l renmen w, santi l. Li renmen m, jiskaprezan m pa ka di sa. Wi. Chris? Bonsoir. Bonsoir. Silvouplè, Christelle pa la? Christelle? Wi. Li fè yon ti soti lari, li te di l ap vin pase kafé, pa tounen l pa fè tounen. Non, sa vle di li p ap rete? Non, li p ap rete. Nou ap fè yon ti chita tann li. M pa tèlman, m pa vrèman bezwen l non. M panse ke m a tounen kote l. Ou ka, m pa kwè l ap rete, paske se yon bagay li t al achte. Ah, ok. Bonswa, anfòm? M anfòm, wi, ou menm? Ok. Gras pou Dye, m anfòm. Pa di m soumoun non. Mennaj Christelle ou ye? No, m pa mennaj Christelle. Christelle se kouzin mwen. Oh! Kouzin Christelle? Men an pasan, sa k te pase w? M prèske fè yon mwa m pa wè w. Ah, ou konnen, e pa tout lè ou tou ou soti non. Gen pafwa tou, fò moun anvi wè w. Ou konn kòman sa ye. E pa vire tounen pou m nan lari, pou m nan lari. Lè m pran lari a pou moun pa anvi wè m. Kòman pou moun pa anvi wè w la deja? Kòman pou moun pa anvi wè m nan? Oh, bon m kwè w gen yon moun deja. Sa vle di ou bezwen pou moun anvi wè w toujou? Hey, granmoun ou wè m ye? An kounye a paske m gon moun nan vi m kounye a m oblije lage kò m tankou e vye granmoun? Non, jiskaprezan m pa di pou lage kò w, men jan w di pou lari a pou moun anvi wè w. Kòman? Ok, imajine w, menm li menm li t ap bay tèt li manti tou, si l ta di konsa se mwen menm sèlman l wè nan li wè kòm fanm nan manti l t ap ye. Mwen menm tou m pa ka di se li menm sèl kòm gason m wè m renmen. Sa ka rive jis ou fè yon chwa ou gentan konn w renmen avèk moun nan epi ou ret avè l. Men sa pa vle di ou pa wè lòt moun ou renmen non. Se vre pou m ret anndan kay la? Ki bò w te ye m pa t janm wè w? Bon, m pa t nan vil la. Bon, m ta fè yon ti chita. E ou pa chita? Oh mezanmi. Kay la kay pa l ye. Ban m chèz an. Ou konnen m pa ka twò sou moun paske. Bon, m pa t nan vil la. M te nan kapital la. Ok. E parapò sitiyasyon peyi a te pèmèt mwen vin fè kèk jou isi. Konsa tou l ka mwa, konsa tou m pa janm konnen l ka ane. Paske mèt peyi yo pa ba nou chans pou nou fonksyone nan peyi a. Tout aktivite bloke. Bon, m te wè l nesesè, m gen lontan m pa wè fanmi an. Ou oblije. M oblije vini, m ka wè l. Bon, m t ap bliye, depi talè n ap pale, m pa fè. Non pa m se Loudon. Stella. Stella? Ya. Ou gen bèl ti non wi. Mèsi. Tèt chaje. Bon, m pa konnen. E nou deja rankontre. Ou se zanmi Christelle. M konnen depi w se zanmi Christelle, m kapab di w se zanmi m tou. Non, pa zanmi. M ka zanmi Chris, m pa zanmi w. Non, pa nan sans mwen di l, mwen di l la, pa pou rapò kòmsi yon bagay kontrè non. Sof ke si m wè w nan lari, dayè m pa twò konn moun nan vil la, si m wè w nan lari, m ka toujou abòde w e nan sans sa. Ah ya, pa de pwoblèm. Pa de pwoblèm. Ah ok. Ah, se pa twò vre. Apre sa fanmi w byen? Ya, tout moun byen wi. Ok. M t ap atann Chris wi. M prefere m ale m a tounen kote l paske m gon bagay m pral regle. Se vre? Ya. Bon, m pa ka jije w non paske si w prese m pa ka di w tann li. Ya. Tèt chaje sè m. Byen kite sa. Oh, an pasan, wè, ou tèlman pa vin la lontan. bagay m kite pou ou, pa dat non menn. M kite bagay la pou ou, akoz ou pa vin la lontan, ou wè m bliye. Non, ou pa t ka pote l pou mwen, ou pa konn lakay la? Ah, Dez. Kòmsi se mwen ki pou mache lakay ou pou chèche l? Dez, ou konnen m prèske m pa mache. E answit ou konnen ou pi lib pase m. Kisa m fè a? M pi lib pase w? Libète a se pa moun ki ba ou l non, se ou ki pou pran l. Dayè se mwen ki te pran libète m cheri. M konn sa Dez, byen ale. Men yo la tankou yon ti sen. Di konsa, oh, ou pi lib pase m, e vre? M ap vin mete m tankou e krab. Byen ale non. Bagay sa ou pa ka pa renmen l non. Mwen, ou konnen mwen menm pa renmen vye bagay. Oh. Depi tout vye bagay la ap Ou konn kouzin ou konn chwazi vye bagay tou? E sa m konnen. M panse ke n ap pran lòt fwa. Bon, pa gen pwoblèm. M pa vle kote. Oh, men Chris yo. Se la manman. Ou abitye al kay ou nan sa vre? M fatige, m ale nan lari. Bonswa. Bonswa. Kouzen. Cheri, enben, m anndan wi. M pa gen pwoblèm. Zanmi an te vin kote w, m te tou pwofite ap fè ti dyalòg avè l pou ou. Vin chita manman, depi maten nou pale. Enben ok kouzen, m ap vini. Alò, sa w pral regle la? Pitit, yon bagay m pral regle, ou konnen bagay mennaj mwen pa la, m te pral regle kèk bagay pou li. Pitit, pandan m di sa, m antre la pou ti mennaj ou a wi. Ale, je chèch sa mwen avè w la wi, mwen te konnen l te isi. Kouzen w lan, ou t ap pale m nan sa? E li menm, sa ye. Pa pale fò non mezanmi Jezi papa. Sa k pase? Li bon, e pa pou anyen non, m pa vle pou panse yon bagay. Salut. Salut. Kòman, se la madanm mwen? Tande, m pa fè anyen lakay la. E malgre m te gen yon bagay pou m al regle, m pa ta fè anyen lakay la, m di ah, ban m pase kot Christelle m bay ti blag, epi m pa t la. Tèt chaje manman. Sa w wè, sa w panse? Li pa la, li te resevwa w byen? Wi, li pa, li pran kote w. Kòm se konsa nou ye. Li konn pale, tout sa. Bon. Mèsi kanmenm. Tèt chaje. Hey, pa prete non. Ki lè m renmen bay blag te? Pa fil la blag. Ou konn ba, e premye fwa l wè m. Li pale avèk mwen kanmenm. Ki moun? Kouzen m bezwen rekonèt ou defwa pou l foule w a blag. M renmen sa wi. Li sa tèlman relax. Mwen nan lari la baz, m fatige wi. Oh, kouche, kouche, pitit mwen, m pral la wi, pitit mwen. Nan tou ale? Wi, m pral ale. Kote w prale tou limen sa la, manman? Non, e pa, m soti lòt bò a la, m pral kot kouzin kot Christelle la, la pou n anvlope. Se la, se la. N ap pale. Ebyen, dakò manman, m kontan wè w. Sa k pase menm? Tèt chaje. Mwen wè ke Stella kontan. Pase nan zòn nan la. M ta tou eseye pase kay demwazèl la wi. M pa konn si m ap wè l. Fòk mwen fè yon ti pale avèk li. Oh! Bonjour! Ça va? Talè, pa di m se kote m ou vin la non. Paske m raple m te ba w nimewo m. Ann fè yon ti avanse, ann fè yon ti avanse. E ki t ap vrèman bon pou n pale. Bon, se pa fòseman se kote w m t ap vini non. Avan tou, kòman w te dòmi yè swa? M pa t mal non. Tout bagay te oke? M panse sa wi, e pou ou? A wi, tout bagay te byen pa lagras de Dye. Se pa fòseman se lakay ou m t ap vini, byenke ou konnen se nan zòn nan m ap travay, epi m ap pase bò lakay ou, mwen jije bon ke m ta dwe pase salye w, menm si sa t ap deranje w, men depi m te fè l, m panse ke se t ap yonn nan meyè fason pou m te pase yon trè bòn jounen pou jodi a. Se rezon sa k pèmèt aske m t ap pase lakay ou, byenke m wè w ap sòti, se toujou pi byen toujou. Eskize m, paske m panse se kote m ou t ap vin la. Non, se pa fòseman kote m t ap vin la. M raple m m te ba w nimewo m dènyèman. Lè ke w ap vin la, fòk ou mete m okouran. Ou te ban mwen nimewo w, men nou potko fòseman pale sou telefòn. M panse ke lè n kòmanse pale, lè m ap vin lakay ou, m ap di w ke m ap vin lakay ou. E m swete ke. Epi vin lakay mwen antre, pa anndan lakay mwen. Poukisa pa anndan lakay ou? M nan rele kouzen m pou m konnen sa k fè kè Stella kontan konsa. Hum! Kouzen! Kouzen Loudon? Cheri a! M ale w non. Oh! Ti zanmi an gentan ale? Gentan ale. Sa w t ap fè anndan la? Ah, m t ap repoze m. Ou manje? M manje. Mwen te kite tout bagay pou mwen. Se zanmi w? Ann zanmi m nan wi. Ou gen bèl ti zanmi. A pou ki pou ou gentan wè nan li? Ebyen se fanm li. E si l bèl? M pa wè sa yon pwoblèm si l bèl pou m di moun nan bèl. Chaje wi la. Sè m sa m tèlman renmen m konsidere l kòm sè m, li menm avèk Deznaika. M konsidere medam sa yo kòm sè m men erezman e malerezman pou li, manzè sot pran kou nan lanmou la. Kòman sa? Kè manzè sot brize. Sa pa lanmou mechan sèlman. A li fann fwa. Kòman? Mennaj, li pa gen mennaj pou le moman la? Bon, pou le moman li selibatè, li pa gen mennaj. Manzè poko nan 2 mwa la depi sa k sot rive l la. Vrèman? Men sa k fè m mete plis aksan mwen lou la paske m wè l ap sòti la paske bèl moman l pa gen souri sou vizaj li malgre m ap bay li nou sòti n al enjoy nou bon sa vin pa twò mache bon ti moman l ap sòti la kè l kontan sa k pase ou ba l ti bag mwen. Ou konnen nou t ap fè ti dyalòg ki pa t twò twò move e fè an menm tan fè konesans. Bon m panse ke pa resevwa m anndan lakay ou se pa pou yon mal, men m panse ke resevwa m anndan lakay ou tou, se pa ta pou yon mal tou. Paske. Salut. M ta renmen tande mo nan bouch ou. Paske semèn dènyè ou te di m ou pa t konn jenòm. Men vwala le pwoblèm la, koulye a menm kwaze avèk ou. Sa vle di livrezon a domisil li ye? Hein? Eksplike m non. Tonton, pale m kanpe m ap pale ansanm avèk yon moun. M pa nan anyen ansanm avè l. Dayè moun nan te vin mande pou mwen dènyèman, li pase la ankò, e sou wout li l ye. Pandan m ap sòti, m kwaze ansanm avè l, li jis kanpe l ap pale ansanm avè m, men pa gen yon bagay ki grav. Nòmalman, m ta renmen konnen jenòm, ki plan w gen pou demwazèl mwen an? Paske m pa ka konprann anyen, m pa konprann sa k ap fèt la la. Di m ki plan w gen, semèn dènyè m te vi w ap pale avèk nyès mwen. E jodi ankò m rankontre avè w. M ta renmen di m ki plan w genyen. Di m ki plan w genyen. Papi, jiskaprezan m panse ke ou nan ou nan dwa w lè w gen timoun ou pou ke ou e toujou ap mete siveyans sou li. M panse m pa gen yon plan kote ke pou m vin fè yon bagay ki ka deranje ni fanmi an epi ni demwazèl la. Sèlman mwen kwaze avèk li e m wè gen nesesite pou ke mwen genyen l kòm konpay oubyen kòm zanmi. Vi ke m ap travay nan zòn nan, petèt m ka gon yon malalèz, fò m gon moun ke e ki ka, ke m ka di rele entèl, pase nan tèl lakou fè tèl bagay pou mwen. Se jis sa ki pèmèt aske mwen vle devlope yon lyen damitye ansanm a demwazèl la. Men se pa gen anyen pi grav ke e n ap pale de sa ki ka deranje fanmi lan an jeneral. Bon, se granmoun ou ye, se dwa w, ou gen tout dwa w pou ke ou revandike pou pitit ou. Chaje. N ap swete sa. Bon, an palan de sa, m pa rayi l non mwen. Deja kouzen? Non, bon, bon ou konnen m, e pa pou di deja non. Sa vle di si moun nan atire m, m pa wè gen yon mal nan sa si m ta di m pa rayi l. Men m ta byen renmen l kouzin. Se vre kouzen m ka eseye konprann men Stella son moun li vrèman rilaks men konsa tou dèfwa li dwòl. M pa konnen ki sa k nan may li ki sa k nan ide l bon. Paske l sot pran move kou. M te ka di se mwen menm. M te ka di mwen menm m pran kou a tou paske se bès mwen zanmi m te ka di ti sè m. Non, m konprann sa, m konprann sa. Waw, e m twouve moun ki fè sa, gen dwa misye pa konn gou bouch li tou, paske yon bèl timoun konsa. Pa paske w kouzen m nan, paske nou tout gason se menm. Ah, chè, èske w panse m ta fè w wont? M konnen w pa ka fè m wont kouzen, men nou tout gason se menm. Ah, m pa renmen lè l ap, èske m ka di tout fanm se menm? Ou ka di tout fanm se menm pa rapò de yon aksyon yon fanm fè. Ah, m pa ka jije w pou sa yon moun ap fè ki mal non. Wi, m konnen tout moun gen tanperaman pa w. Jije m tou paske l sot pran yon kou nan lanmou, ou panse m pral fè menm bagay. Bon, dayè m se, ok, ou pa konnen si m ta fè sa, se ou menm m ap fè wont tou? Bon, si tout fwa, menm lè ke se sa w ta fè, se sa w ta anvi fè, men m ta swete ke l pa nan men w. An palan de sa, jis n ap pale, bon, bagay la pa menm fèt menm n ap pale. Sa, ki sa n ap fè la? Move desizyon. Men, pandansetan m di w sa, m ta renmen toujou vin la. Ah bon? Yeah, m ta renmen toujou vin la. Paske depi w gentan la, rele l pou l vin ba w ti blag. E sa papa? M ap pwopoze w sèlman. Ou konnen m pa ka fè w mal. Cheri a, m gen yon bagay m ap fè la. Enben ale non, m ap vini. Tèt chaje. Tèt chaje. Kouzen m enterese, Stella enterese. Bès mwen, zanmi m, sè m, m ta byen renmen. Kòm m gen pou m jwenn ansanm avèk madanm mwen, epi m a pale avè l, epi m a gen plis esplikasyon sou dosye sa. Epi tou, m ta swete ke nou pa kanpe nan lari. Paske sèjousi, kanpe nan lari pale avèk yon moun, e li pa fè bonè nyès mwen an. Wi mesye, jan demwazèl la di l, se pase m t ap pase, epi m wè l ap sòti, epi m tou pwofite ap pale ansanm avèk li. A vrè di se pa fòseman se lakay li oubyen kote l m te vini vrèman. E m panse pwochèn fwa, sa p ap pwodui ankò. E pandan ke m wè l nan lari pou m kanpe l pou m pale ansanm avèk li. Bon, si m bezwen pale avèk li, jan w di, m ap vin lakay li, e pou ke nou pale. M swete ke sa pa twò deranje w ankò. Piske w jwenn tout esplikasyon, m swete sa pa twò deranje w. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non frè m. M ap tann ou. Ebyen, dakò, mèsi anpil, papi m. Epi tou fè vit rantre wi. Wi, tonton. Premye di w, m panse ke ou va eskize m paske se mwen ki fè tonton w reprimande w maten an. E m panse ke ou padone m pou sa. E pou rezon sa yo ki fè m di w pa vin devan pòt mwen. Ebyen, dakò. Kòm se pase w t ap pase pou jodi a, men m swete w pa pran chans lan ankò. An pasan, tonton w ban m dwa pou m vin lakay ou wi. Tonton m ba w dwa pou vin lakay mwen. Tonton m ba w dwa, men m pa ba w dwa. Bon, m panse ke depi tonton w ban m dwa, se tonton ki granmoun kay la. Ah bon? M ap vin lakay ou pou n pale, sa p ap deranje w nan anyen Mildred. Fè m konfyans. E m ap tou di w sa jodi a. Tonton m ka ba w dwa epi mwen m pa ba w dwa. Ban m yon ti chans tou piti. M ap tou di w sa jodi a. Genyen m kòm zanmi w, li p ap yon defisi. E li p ap yon erè tou nan vi w. M panse ke ou ka eseye fè eksperyans ansanm avèk mwen antanke zanmi. M panse piske m pral travay, nou p ap gentan pale plis. E byen ke m gen nimewo telefòn ou, m ap ekri w pita pou n pale. Dakò? Ou toujou modpas konsa. Non, m panse ke m te kontan wè w maten an, esperan ke wè w maten an fè m pase yon trè bòn jounen de travay. Mèsi anpil. Dakò, dakò, babay. Ou vrèman mèt de sante moun tout tan, tout tan vin devan baryè m. Kounye a menm pou m fè tonton m rekwaze ansanm avè l ankò. Apre sa bebe, ki bagay la ou t ap jere? Ou pa jere l ankò? Ah, m te reflechi sou sa, bon, m bay vag. Ok. Chaj. Ah, se te pou l bon. Cheri, ou konnen m vin remake m santi ou renmen m tout bon vre. Kòman sa? Sa k fè w di sa? Paske m vin santi sa nan ou plis. Kisa k fè w di sa? Bon, gen plizyè rezon. Premye fwa w di m bagay sa wi, depi lè m avè w. Oh, m toujou di w sa. Men kounye a l vin plis, m vin santi plis rezon, ou vin plis montre m ou renmen m plis vle m, e dezyèmman, ata menm zanmi w. Zanmi m? Konn ap di m w ap pale de mwen toutan. Kiyès sa? Youn nan zanmi w yo. Ki moun zanmi m? Christelle? En en, Nini. Nini, Nini pa zanmi m non. Epi ou nan pale avèk demwazèl sa? Oh, poukisa? E a zanmi w li ye? Kòman zanmi m non, li pa t janm zanmi m non. M te konn al lòt bò a m alèz a Stella. Lè m al lòt bò a, m wè l, li pa zanmi m. M konnen yo wi, se pwòp yo sa dayè yo toujou bezwen mete sab nan mayi moun. Oh poukisa w gentan rive jiske la bebe? Bon pou janm wèl konn ap pale. Èske m te konn nan konvèsasyon avèl pou l gentan di konsa oh wi map pale de map pale de ou. Oh sa pa anyen non bebe. Si w konn ap pale de mwen vre. Antoulèka m pa mete w nan griyen dan avèk demwazèl sa ok. Oh poukisa cheri? Depi lè sa k te fin pase a, dayè l te wè m li di m règ koze l. Kisa? De bagay Stella. Ah bebe! Kòman? Sa l te fè menm? Oh, li di yo wi, m pran yn nèg Stella, bagay, tout tan m t ap di m de zanmi Stella, e pa vre, bagay. Ah bebe! Kòmanse di m yon pakèt. Nou arive menm goumen. Goumen? Kòman goumen an cheri? Wè si pa t pou Stella, bagay la t ap dwòl anpil wi. Ah, m pa kwè w ta al goumen avèk Nini, dayè ou wè Nini, ou wè l on ti jan gen espri timoun toujou. Gen kèk bagay M ap pale avèk Nini, Nini pran tèt mwen l teke wi. Talè. Si se ou menm kisa w t ap fè? Kòman l fè pran tèt ou l teke a? Timoun piti w ye? Sa ka rive. Kòm ou deja gen plis lespri pase l. Gen kèk bagay se ou k pou rele apre l. Mwen k pou rele apre l. Pandansetan l fè m sa l te fè a? Wè si pa t pou Stella, m t ap ba l yon sèl souflèt, mwen rache 2 grenn dan nan bouch li. Sa vle di nou te gentan rive lwen la? Bon, m di w si se pa t sila, m t ap, sa t ap dwòl anpil anpil. Jezi. Ki moun sa? Oh! Oh, Mimi. Gad on koze, ki bò m pran la? Sa k fè w soumoun konsa w menm? Kòman soumoun nan? Depi kilè m te alèz avè w konsa? Bon, fanm ke m renmen, fanm nan pral madanm mwen. Kòman sa? Bouch pa manke pa tankou menm menm e wè se pa t bay m fout on sèl souflèt wi. Kòman sa? Ti grimas la menm li vin kase chèn nan wi. Se pa madanm mwen pral ye? Madanm ou pral gad figi ti gason mesye. Pa fè m bagay sa ankò tande soumoun. Nini, sa w ap fè la? Se tout sa m fè pou fanm nan kòmsi pou l ta fè yon ti pale avè m, fanm nan ka fè grimas sou mwen men. Ah, manzè twò brital men. Shit man, pito m tounen lakay mwen papa. Ebyen, genlè l pa t konn plan B. Bon, Stella, nou te gentan met Stella alèz. M panse Stella te ka vin eksplike l tout bagay. Bon, w konnen demwazèl sa soumoun menm. Konsa l ye, l soumoun menm. Oh! Franchman, m pa t panse sa pou li. Li toujou bezwen antre nan koze k pa regade l. Epi bebe, m te kòmanse antre nan piti l wi. Kòman w antre nan piti l la? Pou jan l konn ap eksplike m sa ti jennonm nan fè l, patnè l te renmen l. Sa vrèman fè m. Kisa w ka fè pou li? L ap eksplike w la. M pa ka fè anyen pou li. Lè ou wè yo konsa tou, y ap di konsa nèg fè w sesi, nèg fè w sela. Fò yo fè wòl yo tou wi. Bon, ou pa konn sa k te pase antre yo. Fò ou ka korije sa mal. Paske pafwa pou jan l konn ap pale m de ou lè l wè m avè w, l ap felisite m. Li konn ap menm di m li santi l ta nan plas mwen. Kisa l ta fè? Gad jan lanmou.